Se dèyè li ye wi. Si w panse w pral moute sou entènèt la w pral blas, se tèt ou wap, misye sipoze rete nan ti koki li, li rantre, li poze tempo rilaks. Se pa vre? Wi se vre. E wi se vre. Yes. Ou konprann? Li sipoze rantre nan ti koki li, li poze tempo rilaks, li pa pale afè moun, li, ou konprann? Li rete l bagay. Atò misye ap moute sou entènèt la, bwa, moute, bwa, moute, bwa. Non. Pa gen moun kap pran sa nan men w pou vin pale tenten sou fi a. Pa gen moun kap pran sa nan men w. Pa gen moun. E gen moun le jou ou wè jan w prale a, si wap kontinye ale konsa, gen menm moun ki nan sen w kap ba w gwo tap sou do men. E ki pap bon pou ou, ki pap bon pou karyè w. Wap fuck up. Ou bat fi a, fi a pa pran radyo pou ou, li pa pran mikwo pou ou. Ou frape l, li pa pran mikwo pou ou, li pa pran radyo pou ou. Ou rale boutèy pou te ba l kout boutèy. Kòm te gen lòt moun la, yo kalme w. Tout sa, l ap andire tout sa yo. Atansyon. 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 Tifi a pa gen manman, li pa gen papa, li mete grenn, li avèk 2 timoun anba bra l, a bazaj, ok, papa timoun yo, m ta di, pa fin twò nan vi yo, papa timoun yo pa fin twò nan vi yo. M te mèt sanse di l poukont li, ou vin nan vi l, li te panse t gon sipò, li pran ti apui sou ou, nou kenbe n ap moute, n ap moute, n ap moute ansanm, si se konsa w al fè l, monchè, lanati ap frape w. Mezanmi m pa wè a kisa m ta kòmanse. M pa wè a ki fraz, a ki mo. Tèlman gen bagay. E, bagay la pa bòz. Li pa bòz, o debi mwen menm te kwè se te yon bòz. Men, m ap klarifye nou ke Lyon a Fednaelle aktyèlman definitivman kite. Yo, m pa konn si yo pral ansanm ankò. Men aktyèlman yo kite. Paske, Lyon menm avwe ke Fednaelle twonpe l. Ya, Lyon avwe ke Fednaelle François twonpe l. E se yonn nan rezon li deside kraze sa. E Lyon pa ale sèlman sou rezo sosyo pou l fè konn sa, li vin anba live menm pou l fè konnen ke Fednaelle twonpe l, se poutèt sa li deside kraze sa. E mwen menm, e ki son entèlijan, chak mo Lyon eseye voye, mwen deside screen yo. E se yonn nan rezon, e li di Fred, e èske w vle anfas mwen? E Fredly w ap anfas mwen. Sa vle di Fredly menm pa pran presyon, li di ou pa ka ba l presyon, nou pa ka fè l anyen bagay sa yo. Sa vle di Lyon te vrèman an kòlè. E rezon ki fè l di anba pòs Fredly Jean Baptiste ke Fednaelle twonpe l se paske Fredly t ap di l twòp pawòl li pa t ka sipòte. E se yon bagay misye t ap kenbe sou kè l demen menm si l ta retounen a Fednaelle pou rezo a pa t konn sa. E yon gason pa ka leve konsa li kite an kay mezanmi. Yon gason si ke fanm lan pa fè l yon bagay pou l te kite l, sèke gen yon bagay louch ki kache. Men, Shama pa t rete nan silans li, li te deside reponn Lion, li di valè salte w fè pou dèyè sal non Fednaelle, èske Fednaelle te fè yon bagay? Nou pa konn se envante Lion ap envante, se defann tèt li l ap defann tèt li, men gen anpil bagay ki pale. E Lion ale pi lwen, sou rezo sosyo a, li mete yon ti videyo, ban m ba nou gade l, konsa n ap konprann. Fiancé et tu sens que tu as fait un mauvais choix, arrête-toi. Vaut mieux briser les fiançailles que divorcer. Vaut mieux briser les fiançailles que divorcer. Arrête-toi. Le problème, c'est que lorsque vous êtes très amoureux, vous n'entendez plus. Mais vous devenez maintenant des philosophes dans les mariages. Si tu as trouvé la femme de ta destinée, l'homme de ta destinée, prends-en soin. Le problème des fois, c'est quoi? Lorsque tu as une bonne personne, tu ignores sa valeur. Tu ignores sa valeur. Tu penses que ce n'est pas une grâce, c'est une grâce que d'épouser un bon mari. Un mari qui ne te trompe pas. Un mari qui te montre tout son salaire. Un mari, malgré que tu vieillis, il dit que tu es la plus belle. Un mari. Ah, bien-aimé, maman, Maman, tu dois faire des veillées d'adoration seulement. Oh Dieu, merci de m'avoir donné un mari pareil en ce temps-ci. M te gentan fè yon videyo deja kote Lion te poste yon videyo e tout videyo Lion ap poste sèke Fednaelle pat konn valè l. Si Fednaelle ka fè sa l fè jounen jodi a sèke l pat konn valè l. Men, èske sa Lion ap di yo, èske fanatik yo pral tande Lion? Pa bliye, Fedna se fanm li ye, ou pa ka konbat a fanm. Kit ou te gen rezon, ou pa ka konbat a fanm frè. Ou pap janm parèt gen rezon devan Fednaelle paske Fednaelle pap janm komèt yon ak san ke ou pa enfliyanse l. Si w ap kouche fanm sou fanm, ou pa gen tan pou li. Sa t pa di w se pa yon bagay li envante pou l wè kote w kanpe. Epi li wè ou te anvi ale, li kite w ale menn. Men, èske sa se yon rezon pou w ap poste de videyo e menm nan aksidan l w ap poste yon seri de bagay san kontwòl? Reflechi, repanse bagay yo Lion paske bagay yo pap vrèman bon pou ou zanmi m. Se pou byen w ye zanmi m e pa gen moun ki ka pale mal kont ou ant Fednaelle se te yon trè bèl koup m pap janm vle mal pou koup sa. Ann kontinye pi devan paske bagay yo te myèl jodi a bagay yo te vrèman vrèman konplike se yonn nan rezon mwen pote tout bagay pou nou se konfime Lion a Fednaelle definitifman kite tout moun kap di 11 jiyè 11 jiyè se vre e pa bliye Fednaelle ak Lion te deja kite malgre tout nan casting se eseye yo tap eseye aranje sa banm ba nou tande pou nou pa di se envante pam ke map genyen pou Fednaelle, piga Fednaelle al pran moun nan social media ankò. Fednaelle pa sipoze pran moun poul pral poste moun ankò. Fednaelle, konsèy m tap gen pou li, sil tap ka pran yon moun ki omwen gon timoun, lè moun, m baw garanti si omwen moun nan gon timoun, yon moun ki gon timoun se yon moun ki plizoumwen gon sans de responsablite. Se yon moun omwen ki gen sans de responsablite. Ok, so si reyèl, tande wi, m pale avèk, nou tande m di si, tout fwa, tande byen pou n pa al defòme sa m di, pou n pa al pran l nan yon lòt kontèks, mwen di si tout fwa, mwen di si tout fwa Fednaelle avèk Lion, relasyon sa fini vrèman, Fednaelle sipoze repliye sou li menm, Fednaelle sipoze si l ap chwazi yon moun fòk se pa yon moun ki nan social media, fòk se pa yon moun ki nan koze entènèt. Fòk se pa yon moun ki bezwen frim. Fòk se pa yon moun ki bezwen sipèsta. Fòk se pa yon moun ki bezwen kouvèti. Fòk se pa yon moun ki bezwen spotlight. Ou konn a moun nan w ap dòmi sou menm kabann ansanm avè l. Ou konn ap dòmi sou menm kabann avèk moun nan epi l an konpetisyon avè w wi. Ou konn gen frè w an konpetisyon a frè w wi. Ou konn gen kouzen w lan konpetisyon avè w san w pa konnen poutan w pa nan konpetisyon a moun nan non. Ou konn gen fanm ou, fanm ou konn an konpetisyon avè w wi. Ou konn gen, fi a konn gen nèg li, nèg la an konpetisyon avè w wi. So mwen menm, si reyèlman tout fwa antre Fednaelle a Lion, it's over, it's really over, donk se tèmine, m ap konseye Fednaelle si l ap gen pou l pran yon moun, moun sa l ap pran, moun nan l pa dwe nan social media. Se pa yon moun ki dwe vin nan show off. Se pa yon moun ki dwe vin nan show off. Se pa yon moun ki dwe bezwen frim. Se pa yon moun ki dwe bezwen spotlight. Se pa yon moun ki dwe bezwen parèt. Pou l kanpe bò Fednaelle, pou l pran, pou l pran, pou l pran spotlight lan, pou l pran frim lan. Non. Fednaelle sipoze gen yon moun ki nan vi li, ki pa nan social media, ki yon moun ki neutre, ke moun pa menm bezwen konnen menm. Lè konsa, lè tifi a pral nan casting, li pa bezwen avèk yon chèf bò kote l. Lè l pral, lè yo rele l envite l nan yon bagay, li pa bezwen avèk yon chèf ansanm avèk li. Moun nan ka nan mond pa l epi Fednaelle nan mond pa l. Li sipoze mete tèt li an plas, moun l ap pran, si tout fwa moun lan ta plizoumwen gon timoun, li t ap ankò mye paske lè moun lan gen timoun li gon sans de responsabilité, sinon misye pa t ap ka leve l kite kay la konsa avèk fi a, san w pa di anyen, san w pa di anyen, se just rete yo rete, yo wè w pran rad ou, ou pran malèt ou, ou pran yon grenn tas, ou pran yon grenn tablo tache bay fi a, epi w pran lafuit. Eske nou tande ou menm ki rete gade video sa èske w abòne deja hein Èske w abòne deja? Abòne paske gen bagay toujou. E se kounya nou pral tande bagay. Bon ba nou tande rès zen an pou m fini avè nou. E sa m pral ba nou tande a la, sa son ti kras toujou. Rete la, rete la nou pral tande pawòl paske bagay yo tèt chaje. Sonje m di w Fednel, kòman m anfas? M konn anfas moun? Anfas tèt mwen m ye wi. Dayè m pa Ayiti, nou pa ka fè m anyen. M pa Ayiti, nou pa ka fè m anyen. E pa Ayiti e ti bandi ap bay tiye bay la. M nan yon gran peyi la. This is America. M pa Ayiti, m pa anba dyòl nou. M pa anba dyòl nou. Konprann? M pa anba dyòl nou. Nou pa ka fè m anyen, anyen menm. E mwen k di sa, Fredly Jean Baptiste. Nou poko nou pa konn fasèt sa. La, w ap mande sa k te gen, enben men sa k te gen. Ki fè, Lion di, èske w vle anfas mwen? Paske Fredly Jean Baptiste tèlman di bagay. Brenda Jean Charles, kòman sa va? Ok, ou fon vire, on rip, ou fon zanmi vin pran w la epi w al fon ti tan yon kote oubyen kay manman l oubyen kay yon fanmi. Men kesyon de rete sove, ay non monchè, flan no e menn. Epi moute sou entènèt ap vin di fi trayi w, fi fè mal. Ou wè janm wè fi a janm di w anyen? Fi a pa janm di w anyen. Ou pa bezwen vin moute sou entènèt la vin ap blasti fi a, vin ap fè l pase pou move moun. Kisa, tout fi yo konnen, tout fi nèt e pèlen wi. M di sa, tout fi nèt. Medam, si nou poko tande sa tou, tou aprann sa. Bon, mwen menm mwen di nou sa, e pèlen nou ye. Aprann viv a sa. Pou lè nou tande yon moun di nou sa, pou sa pa etone nou. Paske n ap toujou gen non sa, n ap toujou gen etikèt sa. Gason nou menm, ah, misye macho man, gade flannè, poze, poze, gade, ah, nèg move, ah, jilat. Y ap ba yo chan pou nou. Men nou menm, non, nou p ap gen okenn non. Ke non pèlen. Aksepte non sa. Viv avè l. Pou lè yo di nou sa, pou sa pa etone nou. Paske sosyete e sa yo toujou di nou. Men yo bliye si se fanm ki poto mitan. Yo bliye si se fanm ki poto mitan. Bon, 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 si m ta di nou nan nouvo apatman an. Si m, m pa pral vin fè sa yo la. M pa pral vin, m pa pral vin di bagay pou n al jije pou, non. Men si m ta pran talè, ban m fè yon ti screenshot timoun paske la, mwen gen 9000 konbyen moun k ap gade m. E jiskaprezan gen anpil moun ki panse se bòz, se bòz k ap fèt, e pa bòz. Se yon bagay efè reyèl k ap pase. Se efè reyèl verite. Antouka, si n te apresye videyo a, pa bliye like li, abòne, pataje. Tann mwen pou yon lòt videyo ankò, epi m di w sa yo. Nou se Edilma. Abòne, like, pataje, paske chak jou pral jwenn yon nouvèl videyo.